Bonjou, bonswa a tous, se kontan de vous rejoindre. Non pa m se Dave, se toujou yon plezi a chak fwa nou gen opòtinite pou nou fè yon ti pale. Ebyen, medam, mesye, nou pral pale de chèf gang Odma ki swadizan mouri. Je di swadizan, paske m pa konfime anyen. Ebyen, byen ke l mouri, byen ke l pa ta mouri, medam, mesye, nou pral di w kisa nou panse de sitiyasyon an. E si toutfwa l ta mouri, gen tan gon ti Odma k ap leve. M pral eksplike nou. E m pral di w tou kisa yon pwofesè dwa penal te di m lè m te gen chans ap etidye dwa sou dosye gang. Ebyen, mèsi a ou menm ki rejwenn nou pou la premye fwa sou chanèl sa, n ap mande w pou jis swiv paj la, jis swiv chanèl la, e konsa w ap toujou rete enfòme. An Ayiti, sa fè lontan ke gang pran peyi a an otaj. Okontrè, sèjousi yo federe. E yo jwenn anpil kòb pou yo fè moun mache. Yo kidnape moun, yo tiye moun, y ale odela de konpreyansyon tout moun. Men, medam, mesye, chèf gang Odma, ke l mouri, ke l pa ta mouri, m panse m gen sitiyasyon pa m, m konprann sitiyasyon lòt fason. Tankou m di, si l mouri, gon ti Odma, gentan gon ti Odma k ap leve. Poukisa? Ki bò Odma te jwenn zam nan? Achte l achte l? Ebyen nèg ki te pwodui Odma, l ap kontinye pwodui yon lòt ti Odma? A vle di lapolis ap kontinye fè kòve. An pasan, lèse m di mèsi avèk nouvo direktè jeneral lapolis la, byen ke l AI, paske si l pa AI, li p ap ka fè travay prezidan an. Mèsi paske l montre volonte pou l travay. E mèsi a lapolis yo tou ki riske vi yo pou fè travay sa a. Paske ke kisa l ye? Nou pa ka gen yon peyi pou gang pran an otaj. E byen ke m ap viv aleksteryè peyi a, m konn ap gad de videyo nèg ap rache moun. M sezi, bagay yo kri menn. M sezi. Bagay yo fè moun tris. Imaj k ap vin jwenn nou menm lè n deyò. E sa pèmèt ke n pa gen volonte menm pou n ta vizite, pou n ta retounen nan peyi nou. E medam, mesye, nèg ki te pwodui Odma a, li pral pwodui yon lòt ti Odma. Paske nèg ki te bay Odma zam nan, li gen aksè pou l pwodui e pou l founi yon lòt moun zam pou ede l fè batay. Kisa yon pwofesè dwa penal te di m sou dosye gang? Li di m wè gang, gang gen 2 destinasyon, prizon ou simityè. Mwen menm mwen te gentan konnen Odma pa gen lòt destinasyon ke youn nan sa yo. Prizon oubyen simityè. Kòm mwen pa ka konfime si l mouri avèk si l pa mouri, tande sa m di, si l mouri, bravo ak lapolis ki mennen operasyon sa, e n espere ke yo p ap ret sèlman nan Latibonit, paske Pòtoprens an danje anpil, sitou konnen kote n konnen yo, m pa byen site non pou yo pa di m ap fè politik. Nou espere ke mouvman sa a, mouvman dechèpiye gang nan, pa ret sèlman Latibonit. Sa fè lontan y ap feraye nan larepiblik. 400 Mawozo, Savyen, G9, e tandot. Medam, mesye, yon peyi pa ka lage pou se gang k ap dirije l. Destinasyon tout gang, tankou m di, Mèt Lik te di m, lè m t ap etidye dwa, destinasyon tout gang se prizon oubyen simityè. Men, toutotan nou pa kontwole dwàn yo, toutotan nou pa arete nèg k ap pwodui bandi yo, n ap touye yon bandi, 10 lòt ap leve. Poukisa? Paske nèg k ap founi zam nan, li gen opòtinite e l ap toujou bezwen yon nèg ki pou fè djòb sal pou li. Petèt jodi a se Odma k tonbe, si l tonbe vre. Men demen, lapolis pral mennen yon lòt mouvman ankò. Ann di tou, si chak tan pou lapolis mennen yon mouvman, se apre nèg yo fin fè de twa zan ap feraye, sa vle di popilasyon an p ap janm rale yon souf. Y ap toujou nan sitiyasyon difisil, kote gang pran yo an otaj. Mwen menm sa pa fè m byen. Mwen nèg ap rache moun ak manchèt wi frè. Ou panse l dous? Men, Odma se yon chèf gang. M pral di yon lòt analiz m ka fè. Odma tou se yon achiv. Si yon lavi polisye an je nan echanj tir Odma mouri, se byen. Men si w jwenn pran l vivan kòm achiv pou l ba w enfòmasyon, ou ta sipoze pran l vivan. Paske toutotan Odma ap pale, l di kwa gon depite ki te rele Profane ki te ba l zam pou l te ede l batay pou eleksyon. E depite sa te ofri l djòb, paske li menm li fè jeni mekanik, misye pa ba l djòb la. E depi lò, zam li nan men l, l ap defann ak zam li. Sa vle di misye s on achiv. Anplis tou, ilèvrè ke nèg la s on gang, s on bandi, li pa ka fè de revelasyon konsa pou polisye a, padon, pou depite a ap Si l te pi ba, li vin pi wo nan pòs li. Okontrè, se yon moun yo dwe mennen ankèt sou li. Men malerezman nan la repiblik, depi w te gen chans ou te gen yon ti ka, ou te gad, ou te fè yon ti kal depite, yon ti kal senatè, prezidan, ou te fè ou te yon ti kal minis, lajistis pa ka jwe sou. Ebyen, m panse se yon siyal fò pou tout nèg k ap fè dyòb sal pou nèg, pou di ou gen 2 destinasyon, prizon ou simityè. Petèt, jodi a se Odma k tonbe, si l tonbe vre, men demen ap gen yon lòt k ap tonbe. Men, lòt aspè k gen nan dosye sa a, medam mesye, m espere operasyon sa a li pa ret sèlman Latibonit oubyen nan baz 400 Mawozo. Byenke yon gran operasyon kwa pou l fèt nan Pòtoprens, y ap bezwen kolaborasyon popilasyon an. M espere ke nou jwenn yon bon travay konsa k fèt sitou nan zòn Matisan an, kote kidnaping ap fèt, dè milyon ap mande, yon popilasyon ki deja ozabwa, e poutan se yo ankò y ap kidnape. Tout batay bezwen sakrifis. Tout revolisyon bezwen sakrifis. Ebyen medam mesye, m pa gen anpil tan pou m fin grave videyo sa pou ou. Se pase m ap pase. Dayè, lè travay mwen rive. Men m te di kèt, li enpòtan pou m grave ti videyo sa pou ou. Pou m di ou, ou menm ki se bandi, si se ta vre Odma mouri, gad nan ki sitiyasyon l pase, pou w ka fè yon refleksyon ak tèt ou. Men, Leta, polisye ap toujou fè kòve, si tout fwa n konnen se bandi yo n ap touye, toutan n pa arete nèg k ap founi yo zam, nèg k ap pwodui bandi yo. Paske gon machin k ap pwodui bandi. Odma poko janm vwayaje e pou jwenn. E pou jwenn mwen di paske m pa abitye ak nèg la, m pa konnen l. Pa gen magazen k vann zam Pòtoprens. Tankou jan ou te ka al nan yon magazen w achte pen. Nèg la avèk zam zam fann fwa nan men l. E pa yon sèl non, se yon baz nèg la ye. Se yon baz nèg yo ye. Tout nèg gen zam fann fwa. Ki bò ou jwenn yo? Nan Lartibonit, yon zòn ki te trè trankil, pa gon nèg k ap founi zam, gon nèg k ap founi zam. Men, pran Odma jodi a, kite nèg k ap founi zam yo, se lave men siye atè. Polisye ap toujou fè operasyon, anpil nan fwa tou, y ap riske vi yo, y ap mouri, paske nèg sa yo ap toujou gen zam nan men yo, paske gon nèg k ap bay zam. E pa sèlman nèg Jenèf yo, nèg Jenèf yo tou ki ba yo jwenn zam, paske gon nèg k ap founi zam, swa l nan sektè prive, swa l sou politisyen. M pa vin fè politik nan videyo sa, men sèlman sonje, sonje, mesaj sa pou tout bandi. Tout bandi gen 2 destinasyon, simityè oubyen prizon. Petèt prizon t ap fè w pi byen, petèt apre 5, 10 an ou te ka lage, menm si sosyete a pa t ap resevwa w avèk menm valè lan, men omwen ou te ka rekòmanse lavi w. Men mouri a, sa vle di ou fini. Sou egzanp Odma a, si toutfwa l mouri vre, pou ka di kèt, m dwe bay lavi m yon lòt oryantasyon. E fò m sispann fè dyòb sal pou moun ki nan pouvwa, pou moun ki nan sektè prive, paske to ou ta m ap pase. Men gen lòt bagay ankò. Lamizè pwodui gang. Si bay opòtinite ak tout jèn nan peyi a. Lè n di tout jèn, sa vle di kreye lekòl pwofesyonèl, fè ouvèti danplwa, bay chak jèn yon opòtinite afin ke yo kapab pwogrese. M panse sa ka itil. Paske lè n ap viv nan yon peyi tankou Ayiti, pa gen okenn aksè pou yon jèn sot la rive la, li difisil. Paske Leta dwe kreye sa ki rele devlopman, afin ke chak moun ka gen opòtinite. Ok? M panse sa ase enpòtan. Leta gen travay pa l pou fè. Lajistis fèb nan peyi. Nèg la ap fè revelasyon chak jou li di nou kiyès ki te ba l zam. Okontrè l mouri. Depite a toujou an fonksyon. Menm lè m di an fonksyon. Se pa paske l ap dirije non, paske pa gen depite aktyèlman la. Toujou ap mache libe libè. Lajistis pa janm rele l pou poze l kesyon. Ou te ka rele l ou poze l kesyon, ou blanchi l aprè wi. Men omwen ou fè yon pa, yon rekèt. Men ou te tande revelasyon an e ou te al gade kisa k gen, èske gen verite nan sa k te di a. Ou pa fè anyen. Okontrè, nèg la vin ap dirije yon pati politik. Sa se stipidite total. Medam, mesye, Ayiti pa ka peri. M panse nou chak gen pawòl pa nou pou nou di. Nou panse se yon goumen l ye, goumen an nou dwe fè l avèk taktik. Mèsi a direktè lapolis la ki mennen operasyon sa a nan Latibonit. E dènye fwa m kwè ou te nan baz 400 Mawozo. Se byen, se byen. Men sonje, Si w ap trake bandi, tandiske nèg k ap founi zam yo, yo kontinye ap mache, w ap tiye Odma, ap gon lòt ti Odma k ap pran nesans. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.